reyinyon l, epi lè w vin parèt la, epi nou felisite w, nou salye w, nou felisite travay w ap fè a Blaze One nan, paske jodi an nou wè Blaze One diferan, moun gade Blaze One a yon lòt je depi lè w kòmanse travay avè l la. So, sa nou t ap di yo, nou t ap pale nan avantaj ou de fason nou wè w trete Blaze One kòm yon atis ke ou siyen. Donk, nou t ap pale nan avantaj ou. So, la kounye an la, kesyon ki te poze, misye, lè m pale misye de Adidas ke ou fè Blaze One siyen, Li kaka sou Blaze One. M te tande l wi, Roody. Misye, talè gran frè, talè. Ban m, wè talè a m kite w kite m pale. Kounye an, misye di konsa, Blaze One pa siyen avèk Adidas. M di, bon, mwen menm, mwen panse ke Blaze One siyen ak Adidas paske mwen wè plizyè foto ke ou menm ou kòmante, m wè misye a plizyè vètman Adidas sou li. So nan lespri m ak nan lespri anpil Ayisyen, Blaze One siyen avèk Adidas atravè Haitian Fresh. Wi. So kounye an, misye di Blaze One pa siyen avèk Adidas, si Blaze One te siyen avèk Adidas, li t ap sou Google. Misye monte sou Google, li tape Blaze One Adidas, epi li montre m ke rezilta a, li pa sa. So, Magic Kenny di ke gen plizyè tip de kontra ke Haitian Fresh gen dwa gen avèk Adidas. Li gen dwa pa, yo te pale de yon mo ki rele endorsement, m pa konn sa sa vle di, m pa konn ki sa detay kontra yo ye. Men pa kont, pa gen yon nèg ki te disrespect ou. Nou pa disrespect ou, nou pa pale nan fason pou nou diss ou. Okontrè, nou se Ou pa di anyen, Roody, but pa kite kaka mouri. M ap kraze bouda misye. Misye fout pa, gade, gade, m kite w pale, Roody e frè m ou ye, e frè m ou ye. Nèg kou di a, depi m wè misye, la, li, fò l al dòmi. M pa kyè sa w ap di a. Misye pale mal de Blaze One, li te dèyè fè komik. Ou pa fè komik avèk elefan. Ou pa fè komik avèk elefan. No. M siyen avèk Blaze, m siyen avèk Adidas. Si m siyen avèk Adidas epi Blaze One siyen avè m, li siyen avèk Adidas tou. Li siyen avèk Adidas. Ou konprann? So, m di sa menm 100 fwa. Men, gade, Blaze One, nan yon semèn, Adidas voye menm 5 malèt, 5 rad, bagay rad pou Blaze One. M siyen avèk Blaze One, so, m siyen avèk Adidas, so Blaze One siyen avè m, so Blaze One avèk Adidas. Li ka met Adidas. Ou janm wè Adidas di m pa avè l vre? Nèg ki nan paj mwen an, misye gen 100 milyon dola. Tracy McGrady. Tracy McGrady, misye siyen, e misye ki mèt Adidas la. Li menm ki mèt Adidas la, li menm ki siyen m. M lakay li, m moutre foto a, m moutre kontra m. M moutre kontra m. Bon bagay, man. Nou fyè de ou, lè nou wè bagay sa yo, nou fyè de ou. E sa ki pi bon an, se ke ou pa egoyis, ou pran Blaze One mete anba lebèl ou pou sipòte l, pou ba l tout bourad ki nesesè pou misye ka blow up jan l bezwen blow up la. Paske Ayiti pa ofri moun anpil opòtinite. So lè yon nèg jwenn yon nèg ki aletranje ki petèt eseye ba l love la, so sa se yon bagay pou nou gade gran. Nou gade Blaze One yon lòt jan kounye an. Nou apresye travay w ap fè avèk misye a. Nou fèk kòmanse travay. Blaze One poko fè anyen. Nou fèk kòmanse travay. So sa m ap di w la, nèg kou di a, nèg kou di a, lè misye fout ou yon manti nan lav ou a, li di li t al nan BET, li moutre papye l. BET rele m, m pral fout poste email, BET ap email mwen, bay VIP m. Di misye moutre sa, langyèt manman kaka l. Bon, m al nan BET. Nan ki BET sa? Kaka t ale, ap fout vin bay Ayisyen manti. Misye t al danse nan BET wi, m kwè. Danse ki bò? Danse ki bò? Danse deyò a? E misye te pake limouzin mwen an? E misye te pake, m pa janm wè kaka sou BET. Si l pa moutre m yon foto sou BET, e manti, men m ap moutre kontra m, m ap moutre email mwen, m ap moutre tout bagay, sa l bezwen. Yo ban m 700 000 dola pou ba Adidas la. Sa e ti kòb li ye. Sa e kòb tenis mwen li ye. M pa mete Adidas, m mete Gucci, m mete lòt bagay. But Adidas la m te fè sa paske nèg ki siyen m nan se Tracy McGrady. Li nan paj mwen an. Milyonè pa bay manti. Misye gen 100. Bon, nèg la gen yon commercial nan Adidas e m lakay li avèk kontra m. Ki moun ki ka egri nan sa? Misye ta, li t ap griyen dan l avèk Blaze One Pepe. Li t ap jwe a Blaze One. Misye gen jalou pou Blaze One, Roody. M pa ba misye ankenn pas, pas menm menm. Depi m wè misye Miami, aswè a m pral lage nan bouda l. Tout Ayisyen ki avè m, depi w wè Koudji, moutre m yon videyo w ap bat kaka pou 10 000 dola. M pa nan fuck, m pa nan jwèt a kaka ankò menn. M pa nan jwèt. M pa kwè misye nan konpetisyon lajan avè w, m pa kwè misye nan konpetisyon. Li pa kab! Li pa kab! Misye pa nan konpetisyon pi gwo non avè w. Misye se yon jèn ki menm jan a tout nèg k ap brase lari a, k ap brase lavi. Se son jèn pwomotè, misye ap chache tout kote, misye ap chache koneksyon pou l vann tèt li. Sa l ap brase a malmounen, sa l ap brase a malmounen. M pa janm tande kèk de kaka nan vi m ap vin di l ap brase. Misye, gade, misye al nan live ou a, misye di, Roody, men m avè w, se gwo atis, ki ou menm avè Roody sa? Roody gwo atis, ki ou menm? Kaka, ap vin di l ap brase, sa l ap brase a maymounen, Sa l ap, li pa, sa l ap brase a, gade, gade Roody, gade, te m di w, m se yon nèg, m byen relax, m byen humble, m al BET 10 fwa. Lè m al nan BET, m pa chita dèyè, m chita devan, front row, tout moun wè m. So, pa gen manti de sa, pou sa, pou sa pou yon nèg lèd konsa, wè l ka ouvè dyòl li pou l di Haitian Fresh frè m. E poutèt sa m fache a. Nèg konsa pa sipoze ap site non m. Yo, ban m montre w yon bagay. Gade, wè la, Gen 5 dwèt. Yeah. Yo tout pa menm longè. Yo tout pa menm longè. So, maybe, misye gen dwa se dwèt sa li ye, mwen gen dwa se dwèt sa, ou ka se dwèt sa, on lòt se dwèt sa, on lòt se. Chak dwèt sa yo itil. E si nou tout pa t diferan, nou t ap gon mond ki san sans. Fòk gon nèg tankou ki gen kòb, pou gon nèg ki pa gen kòb tankou Blaze One pou la pou sipòte, se youn ede lòt, youn sipòte lòt. Fòk gon nèg ki gen talan tankou m, pou gon pwomotè tankou Cool G ki pou m travay ansanm avè m, ki pou fè m jwe New Jersey oubyen Boston. Sa vle di, fòk gon DJ tankou Magic Kenny, DJ Roger, ki pou la, ki pou woule mizik yo. So nou tout pa sanble, nou tout p ap janm gen menm kòb, nou tout pa gen menm non, menm konpòtman, menm atitid. Sa vle di, diferans lan se li ki fè mond lan sa l ye a. Fòk mond lan diferan, fòk chak moun gon tanperaman diferan pou mond lan kapab gen sans. So sa ki enpòtan menn, m pa kwè se blaze Haitian Fresh, blaze Roody Roodboy, blaze Cool G ki enpòtan nan moman sa, nan moman difisil ke mond lan ap konfwonte la. La nou bezwen lanmou youn nan men lòt, lanmou youn pou lòt, youn sipòte lòt nan moman difisil sa. So what we need is love. Nou pa bezwen divizyon nan moman. Non monchè, e bèl bagay, men m toujou bay love. Love la pa fout ban m anyen. Love la e kaka kankou Cool G l ban mwen. M te toujou bay love. Love la, lè w bay anpil love, moun te respekte w. Ou konprann paske misye, gade men menm, men menm ki Haitian Fresh la, ou pa janm tande m di yon bagay mal de Roody Roodman. Roody Roodman. Poukisa? M pa janm di sa. Ou, sa w di a byen, ou byen pale. But moun ki pale de egri yo, e yo menm ki pi egri a. Misye nan paj ou ap pale de lòt atis, ap pale. Ki fucking moun ki konn misye? De twa Ayisyen Ayiti ki pa menm gen televizyon, ki wè kaka a lè l al jwe andeyò. Ki bagay sa? Misye pa sipoze ap vin nan live ou, ap lonmen non m, ap pale kaka. E sa m ap di w la. Ou konprann? Gade, Blaze One, Blaze One a gen 10 an l ap fè mizik Ayiti. M pa janm wè yon atis moutre misye love. M pa janm wè yon atis ba nèg la, ba nèg la. Gade, si w mande pèp la ki moun ki pi gwo atis Ayiti, y ap fucking di w Blaze One. Ki bagay Cool G, bullshit, misye nan paj avè w, ap lonmen non nèg la, ap di nèg la pa siyen Adidas, ap pran pòz ap Google nan vye telefòn santi kaka l la, ap Google. Ki bagay sa? Bon nèg la avè m, si m di l avèk Adidas, l Adidas. Blaze One nan yon kay 300 000 dola kounye la. E pa bagay de kòb Roody, gade, chak tan moun ap pale avè m, yo toujou ap di, eh, Spencer gen kòb, e pa de bagay kòb frè m. M travay di nan peyi sa. M gen chante avèk Lil Wayne, Rihanna, tout bagay sa yo nan fucking YouTube. M t al nan BET pou kont mwen, moun pa ka, gade, m ka pa gen talan sa w gen an, but m ka travay pi di ke ou. Ou konprann? Tout moun bon nan yon bagay. Ou konprann? M pa ka fè sa Roody fè. But m ka fè bagay Roody pa ka fè tou. But ou menm, m toujou respekte w, paske Ayiti respekte w, ou reprezante Ayiti. Nèg konsa, ou pa ka ap liche bouda Davido. Davido pa give a fuck about Cool G. W ap fucking pale, pale de atis ayisyen. Si w vle met tèt nou ansanm, respekte atis ayisyen. Ayisyen, atis ayisyen liche bouda lòt moun twòp. M pa renmen sa, frè m. M pa renmen sa. M toujou ap di sa nan live mwen. Ou sipoze ap fè 20 000 dola chak pwogram ou fè. Chak pwogram ou fè. Antouka, brother, m te kontan pale avè w, man. M kontan ke w siyen ak Adidas. E n a pale yon lòt fwa, man. Anpil love pou ou, man. Respè, kontinye travay, man. Zoe Pepe, mèsi. One love.